Dèfwa si w wè ke menm fè w pase, paske nou pa nan menm house, li toujou mande m fè w pase wè l, paske l ap viv pou kò l. E pa gen moun nan kay la pou ki menm veye je sou li dèfwa. E gade nan toujou li pa santi l byen. E poukisa w pa poze Master Ruth Promo! Si se mwen ki ka la, m oblije la kanmenm. E si se mwen ki dwe la, e fò mwen la kanmenm. Men menm, pwoblèm pa m yo, yo toumante mwen. Pwoblèm pa m yo, se yon lòt strès pou mwen apa epi dèfwa fò mwen la nan pwoblèm pa moun tou. Paske l merite sa man. Nou vini a 2. Li te santi l alèz, li di se mwen pou ki bò kote l pou l alèz. E si m ap fè yon fason kanmenm, menm lè men menm m gen ti bagay pa m m ap regle. Paske isi m gen vizyon, si ke m pa fè, si m pa achte sa ke m gen bezwen m deplase, m pa konn pou valè tan m la kanmenm.